Men sa konstitisyon an di. Seksyon E, Dwa sou libète travay. Atik 35. Gen garanti pou libète travay. Tout sitwayen gen obligasyon bay tèt yo nan travay yo chwazi a, dekwa pou yo kapab pran swen tèt yo ak fanmi yo. Yo dwe mete tèt yo ansanm ak Leta pou tabli yon sistèm sekirite sosyal. 35 1. Se dwa tout anplwaye enstitisyon prive osinon piblik pou yo gen salè valab. Se dwa yo pou yo gen jou repo, pou yo gen konje peye ak bonis chak ane. 35 2. Leta garanti kondisyon travay ak salè egal pou tout travayè, kit fanm, kit gason, kèlkeswa relijyon yo, opinyon politik yo, epi kondisyon eta sivil yo. 35 3. Gen garanti pou libète sendika. Nenpòt ki travayè, kit sektè prive, kit sektè piblik, li kapab antre nan sendika metye l ap fè a pou defann enterè travay li sèlman. 35 4. Sendika, nan fondalnatal li, dwe chita andeyò zafè politik. Li pa la ni pou fè lajan, ni nan zafè relijyon. Yo pa ka fòse okenn moun antre nan yon sendika. 35 5. Yo rekonèt dwa fè grèv selon prensip lalwa tabli. 35 6. Lalwa bay ki limit laj moun ka fè travay peye. Kèk lwa espesyal va bay règleman pou travay timoun minè ak pou moun k ap travay kay moun.